Welcome back to Twister Three Sisters. Guys, if you like what you see so far, rete jis nan fen videyo pou nou ka fin wè rès lan. We are twisters, twisters, twisters coming to you with another video. Hello, salut tout moun. Jodi an se Mana ki la ansanm avèk nou sou chanèl lan. Mwen retounen ansanm avèk yon nouvo epizòd sou seri Ann Grandi Cheve Nou Ansanm nan. Jodi an mwen pral montre nou kisa ke mwen itilize pou mwen kòm yon mask nan cheve an, kijan pou li ede cheve an grandi. So mwen ap esplike nou tout sa. Epi pou kounya mwen fenk sot mouye cheve an, pou mwen kapab fè li, pou mwen kapab mete mask lan ladan li, konsa li kenbe mask lan pi byen. Kòm nou kapab wè, mwen nan lakou jodi an, so mwen pa vle itilize mask sa nan cheve mwen andan nan douch lan, paske li vrèman messy, li se yon bagay ki vrèman messy, so m pa vle fè twòp salte, sitou m deja fin fè travay e m pa nan vle retounen al nan netwaye ankò. So m jis fè li nan lakou. Nou kapab wè Noah dèyè do m nan la, li ap fè dezòd, an menm tan m ap siveye li nan lakou an, paske genyen yon faz falèz nan lakou an, so m ap siveye li pou li pa kouri ale la. Li pa vle rete andan, li wè m deyò, so li swiv mwen. An nou swiv pou nou wè kijan ke mwen fè kle an, kijan ke mwen mix li pou mwen kapab mete li nan cheve an. Apre sa, m ap montre nou kijan mwen mete l nan cheve an. Men kle an, se sa mwen ap itilize, se brand sa, men non li. Mwen ap mete nan deskripsyon an, nan deskripsyon anba kote nou ap, m ap mete link lan ke si nou vle achte l, nou kapab jis ale dirèk nou order li tou nan link lan. Epi mwen ap pran apple cider vinegar, mwen ap melanje ansanm avèk li. So, swiv nan videyo an pou nou kapab wè kijan ke mwen fè melanj lan. Epi mwen m pa vle li twò dlo, sa pral depann de ou menm, ou kapab fè l fason ou vle. M pa vle li twò dlo, m pa vle li twò di, mwen jis vle li pou li parèt yon jan kwè kle an, ti jan nan mitan. Ou wè sa m vle di w. An nou swiv. So, men kle an. Nan direksyon, si w gade nan direksyon an, nan do sa, kote yo di w konsa ke itilize bagay plastik pou fè l. So, nou ap jis itilize yon bòl plastik, epi sa se yon meziman li ye, sa se yon teaspoon. So, mwen jis pran li, mwen pral itilize l pou mwen fè melanj lan. Ou konn sa ki bon avèk li, se ou kapab itilize li pou cheve w, ou kapab itilize li pou vizaj ou. Li ede ou kont akne, li netwaye vizaj lan, sitou si ou se yon moun ki gen bouton nan vizaj lan. Li ede ou ansanm avèk tout sa yo. Ki vrèman bon. So, ou kapab mete li nan figi ou chak kou. M pral eseye itilize li. M poko itilize l nan vizaj mwen, men m pral eseye pou mwen wè kijan li ap fè vizaj mwen, paske vizaj mwen gen anpil akne ladan. Nou kapab wè sa nan ekran. So, an nou swiv, an nou kontinye swiv. Kèlke benefis ki gen nan kle an, se ke li grandi cheve an, epi li genyen sodium, potassium, calcium, ki vini sèvi kòm esansyèl pou fè cheve an grandi. Nou ap mande kijan ke mwen fè andan. Apre m te di mwen ap fè pwosès lan deyò nan lakou. Bon, m di nou sa k rive m pandan m nan lakou an. Pandan m nan lakou an konsa, m ap pral prepare kle an. M pral prepare kle an, m voye zye mwen, mwen wè yon gwo, ou konn tande gwo? Yon gwo gwo cheni ki ap mache. E m rele grann mwen pou vin tiye l, paske mwen se yon bèt m vrèman pè anpil, anpil, anpil. Epi mwen kouri, m te sou pa dèyè nan lakou an, mwen kouri, m ranmase mezi se bagay mwen t ap itilize yo. Mwen pase nan pòt devan. E kòmsi m santi se kè mwen ki t ap soti andan kò mwen, l ap detache. Tèlman m pè bèt sa, mwen, san m tresayi. Konn tande sezi? Antouka, so, m annik mete kle an sèlman nan cheve an, li fè cheve an di. So, se nòmal, nou pa bezwen pè, n ap wè cheve an di, l ap tankou rèd, paske se kle li ye, sa vle di kle, se yon sòt de tè. M mete sèvyèt lan sou nou pou pa sal. Mayo nwa sa sou mwen. So, se yon kle ki nan cheve an, li ap fè, li fè li di, epi silvouplè, piga nou demele cheve nou pandan kle an ladan. Apre sa pou n pa di se Mana ki te di nou demele cheve nou, fè mete kle, cheve nou ap bagay, epi pou cheve nou kase pou n pa mete chalon sou do. Tande? Pa demele cheve an pandan kle an ladan. Ouvri cheve an moso pa moso, pase kle an ladan li pou w kapab pran nan mezi branch cheve an, pou w kapab byen antre ladan. An nou jis ale, an nou kontinye swiv pwosesis lan. Epi enjoy ti mizik sa k ap jwe nan background lan. Avan mwen te kòmanse, mwen fè videyo sa, mwen te fè anpil rechèch sou kle pou mwen kapab wè si ke se yon bagay ki ta bon pou cheve m pou m itilize. Kle an, li ankouraje cheve w pouse, li define curls, epi si cheve w tankou se yon cheve ki frizz, li vrèman bon pou itilize li nan tèt lan. Si ou genyen po cheve w, po tèt ou, pa po cheve w non, po tèt ou ki sèk anpil, so mwen rekòmande kle an pou itilize li. Sa pral depan de kijan cheve w ye, ki nan dimansyon, èske cheve w friz anpil, èske li merite kle an, whatever jan li an, ou kapab itilize li on fwa, on fwa pa semèn. Sa pral depan de ou menm. Sa pral depan de fason ke ou vle itilize li. Men pa itilize li pi plis ke on fwa nan semèn. Ok, fanmi m yo, an nou kontinye swiv videyo an pou nou wè sa ke m ap fè, pou nou wè kijan ke mwen fè aplikasyon an. Epi, m ap tou di nou, pinga nou bliye pou nou fè kòmantè nan videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen. Di mwen kisa ke nou panse epi ki ide ke nou gen pou nou pataje ansanm avèk mwen sa nou vle. Ou konn lè w ap mete pèmanan nan tèt ou? Se konsa. Except ou pa demele sa li menm. Pase pa demele, silvouplè. Pa demele pandan kle an nan cheve. Ou wè sa m ap di, lè m di nou ke bagay sa se yon bagay ki mesi. Tout rad mwen gentan sal. Tout kò m gentan sal avèk kle an. So, se yon bagay ki vrèman mande pou, si w ap fè l yon kote ki bay, pou pa fè li kote ki gen bagay blan ladan l, paske li vrèman mesi. Lè m fin mete kle an nèt nan tèt lan, men kijan li sanble. Yo vrèman di pou kounye an. So si w al eseye demele li, konnen se cheve w ap kase. Tèt mwen sanble yon dread wi la, dread sal. Mwen gen yon rès kle ki rete, kwè m te deja nou deja wè. M gen akne nan vizaj lan. Pil tach sa yo. So mwen pral itilize rès kle ki rete an. M pral pase l nan vizaj lan pou li kapab ede mwen ansanm avèk sitiyasyon sa. Wè, sitiyasyon sa. Sitiyasyon sa. But, so mwen pral kòmanse itilize li yon fwa pa semèn. Epi, apati de jodi an, pou byen di w. Apati de jodi an, m ap itilize l yon fwa pa semèn, epi m ap vini ansanm avèk rezilta pou nou. Mwen byen kwè videyo sa se epizòd 5 li ap ye. So, jodi an ki se 20 septanm. So, mwen kòmanse itilize li jodi an 20 septanm, yon fwa pa semèn. Epi apre sa, pou mwen kapab wè kijan rezilta l ap pote, ki rezilta ke li ap pote. So, se menm jan, menm bagay lan ou itilize, ou pase, ou mete kle an ansanm avèk apple cider vinegar, ou pase nan vizaj lan, ou kite li pou 15 a 20 minit, sa pral depan de jan po ou ye, sitiyasyon po ou ye an li menm. But mwen menm, kòm vizaj mwen vrèman terib, oops, m pran nan bouch mwen. M ap kite li pou 20 minit nan vizaj mwen, ok? So, apeprè de 10 minit yo konsa, apre m fin mete l nan vizaj mwen, men kijan figi an ye, 10 minit apre, so nou ka wè li kòmanse sèch, epi li kòmanse cracked. Menm pale m pa menm ka pale menm, so m panse l ap travay. Gade li pran nan tout zòrèy mwen. Sa se cheve avan, avan m lave, avan m mete okenn pwodui ladan, e konsa cheve an te ye. Epi, men cheve a apre ke mwen fin lave l, apre m fin mete kle an, mwen lave l, mwen ba l shampoo, epi mwen ba l rinse. So, men kijan curl lan yo soti, cheve an byen boukle, li byen bèl, li byen klere. Epi cheve an vrèman soup. Ou konn tande soup, li vrèman swa anpil. Epi pa bliye swiv nou sou Instagram @twisterthreesisters. Nou toujou anonse tout bagay ki ap pase. Mèsi anpil paske nou mete l nan fen videyo an. Mwen vrèman renmen nou. So pa bliye pou nou abòne, pataje videyo an. Love you all.